Deus abençoe a todo amigo. Um grande abençoe pa todo família. Feliz ano novo a todo pessoa, todo meu amigo, amiga, feliz ano novo. Hoje eu tenho receita banana, eu tenho molho, eu como com banana frita, eu tenho uma carne de porco também, eu tenho salada de tomate também. Eu tenho uma salada de outro salada também, eu tenho um suco de laranja para tomar depois. Deus abençoe, feliz ano novo a todo pessoa. Nou di bonswa a chak Ayisyen nou yo, nou di yo, nou kapab di yo erèz ane, nou kapab di bòn ane tou, bon, menm ke ane yo pa vin pou bon, men kanmenm, nou kapab di moun bòn ane. Se konsa li ye depi lontan, di moun bòn ane, tou se sa, nou di l. Men kanmenm, jodi a, nou te soti, nou te kanpo bon. Nou vini, nou pa prepare soup, men kanmenm, nou pote yon ti bannann fri pou ou, yon bèl ti salad. Demen si Dye vle, nou pa si tèlman abitye a soup depi lontan lakay nou. Nou konn fè l pa aza, men poutèt pwoblèm Ayiti, tankou jan jòmou te konn ye, moun te konn pè jòmou, nou pa t plis abitye a soup, se bouyon. Demen si Dye vle, nou ka pote yon bouyon pou ou ki p ap deranje depi n gen tan, n ap ba w yon bouyon. Ke Bondye beni chak zanmi ki pral enjoy videyo a, ki pral wè bannann nan, nou gon bèl sòs chou pou nou manje ak bannann nou an. Ke Bondye beni w. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.